Au Canada, à un moment de la durée, la gendarmerie pa t gen kapasite pou l te rezoud pwoblèm banditism nan peyi a. Se sosyete a ki te kanpe ki di sa, nou pa pran nan men yo. M ap esplike w, gon pakèt bann moun ki gon diskou demokratik la k ap touche. Men se ou ki pèdi pitit ou. Se pitit ou ki pa kab al lekòl. Ou peye lekòl la, wi, men pitit la pa ka ale. Moun y ap touche. Lè on moun te byen tonbe, pèsonn pa pale. Kou se on vakabon k tonbe, tout moun tonbe pale anpil. Paske moun ap resevwa lajan nan Human Rights Watch k ap sòti nan peyi blan pou kenbe mizè, pou kenbe dezòd la la. Boujwa ap finanse malere anba nèt ki pa jwenn ankenn lòt kote pou l manje, manifestasyon vin tounen yon pwogram pou li paske se la l fè yon ti kòb. Epi moun k ap goumen pou yo wè si y a kanpe, se yo menm sèlman y ap touye. Konbyen gran nèg ou janm tande k tonbe nan ensekirite? Ouvè bouch ou reponn, kapon, osinon leve w al lakay ou. Konbyen moun ou konn wè ki gran nèg epi w tande ki tonbe nan ensekirite? Anwo nèt ap finanse anba nèt. Paske y ap aplike yon politik. La politique de Franklin Delano Roosevelt, ki di se pou yo separe peyi a, pou moun a pye pa vle wè moun nan machin, pou moun a soulye pa vle wè moun pye atè, se pou peyi a rete divize, paske si nou kite peyi sa a kole tèt li ansanm, nou p ap ka kenbe l. E depi Franklin Delano Roosevelt fin fè bagay sa a, li lage yon foumi pikan nan peyi a. Anwo itilize anba nèt. Malere k achte yon ti machin dezyèm men, se machin pa l la k boule nan lari a. Paske se moun klas mwayèn nan ki pa gen dwa fè ankenn efò. Li pa gen dwa antre nan biznis, paske si l vin antre nan biznis, l ap vin yon elit ekonomik, l ap kapab konkiranse avèk moun. Fòk li ret anba, fò l ret kote l ye a, se konsomatè pou l ye, li pa gen dwa janm pwopriyetè. Yo prepare timoun nou yo lekòl, timoun nan prepare pou l al travay a moun. Men byeneme, se pou yo prepare w pou w viv.